pa enterese de li, men touswit ke moun nan gen 2 goud nan men l, tout fanmi gentan bezwen pou l separe. Lè yon moun p ap travay, lè yon moun pa gen kay, lè yon moun pa gen aktivite ann Ayiti, ou pa jwenn moun vizite w. Ou pa jwenn moun rele w. Ou pa jwenn moun ba w woulib. Èske w konnen gen de moun ki byen avè w paske w gen yon machin? Yo jis mete w nan kontak yo, lè yo bezwen w pou yo kapab rele w pou al depoze yo, pou al chèche yo. Lè w apye, ou pral nan yon pwogram, zanmi ale kite w. Gen de zanmi k ale kite w. Yo pran moto, y ale kite w. Yo pa ka ret tann ou paske w te gen pou makiye, paske w te gen pou met pafen, paske w te gen pou met soulye nan pye w. Yo pa ka ret tann ou. Men lè w gen yon machin, ou te mèt a slip sou ou, y ap chita, yo ret tann ou. Ou te mèt ap benyen, y ap chita, yo ret tann ou benyen, yo ret, bon, ou te mèt ap repoze w di fò fon inèdtan dòmi, y ap vin met rad sou yo, yo rete la nan salon an, nan salamanje a, y ap tann lè w reveye. Se pa pou ou yo fè sa, yo fè sa pou machin nan. Y ap asire woulib yo, y ap fè ekonomi kòb nan pòch yo. Paske yo konnen machin nan, y ap monte l, yo p ap peye gaz, e ou menm k ap peye l. Èske w konnen gen de zanmi k vin lakay w paske w gen yon bèl kay konfòtab, yo kapab fè foto ladan l pou yo poste sou entènèt? Èske w konnen gen moun ki vin lakay ou paske chak maten yo pa fè manje lakay yo, men y pi alèz pou yo vin manje lakay ou paske ou menm frijidè w toujou plen? Gen de moun, li kenbe w la nan kontak li, se paske l vle zanmi w, li ba w yon ti tchekòp, li fè w ti bonjou, ti bonswa, jis pou l kapab pi alèz lè l bezwen w pou l jwenn ou. Yes. Lè w pa gen anyen nan men w, ou pa enpòtan nan katye a. Lè w pa gen anyen nan men w, ou pa enpòtan nan fanmi. Lè w pa gen kòb, ou pa gen aktivite nan men w nan yon fanmi, lè w gen yon moun mouri, lè w gen yon moun malad lopital, yo toujou bliye di w sa. Oubyen se ou menm ki konnen an dènye. Dèfwa ou menm ki Ayiti, ou rete a 4 riyèl de kay manman w, 4 riyèl de kay papa w, li mouri, li malad, li gentan lopital, li opere, ou poko konn sa. Nouyòk menm gentan konnen. Kanada gentan konnen, Lafrans gentan konnen. Sa k ap mennen Sendomeng nan gentan konnen. Ou konn poutèt kisa? Paske ou menm ki tou prè a, ou p ap kapab gentan voye 100 dola. Ou p ap kapab gentan voye 200 dola. Lè w kontre nan fami ki konsa, se bagay ki pou ba w remò pou w ta tiye tèt ou.